Yeah, bonsoir, bonjour a tout Ayisyen. Kòm m pa konn a ki lè n ap gad videyo m yo. Konprann, pou mwen la, apèn 9 è, apèn 9 è di maten. Ok, e sa m ap pwofite di a tout Ayisyen, a tout Ayisyen avèk gouvènman ayisyen an tou, m di nou pran chaj de lamò de ansyen prezidan René Gracia Préval. Nou pa sipoze lage nèg la lopital tankou yon chen ki mouri bò lari. Konprann? M ap gad se de vide, m ap gad se de foto sou YouTube, sou Facebook. Yo, sa fè m lapèn. Yon prezidan ki mouri. E pa yon chen ki mouri ki bò lari. E pou yon chen ki pa gen mèt ki mouri bò lari, pou n pran l, nou lage l devan yon, nou lage l nan yon lopital konsa, sou yon kabann lopital konsa, tankou se yon chen, tankou se yon chen ki pa gen mèt, nou lage l atè bò lari a konsa, atè anndan lopital la konsa. Gouvènman sipoze pran chaj de lamò ansyen prezidan René Gracia Préval, paske m ap swiv nan lòt peyi yo, sitou kote m ap viv lan, lòt peyi yo, lè gon prezidan, ansyen prezidan ki mouri, se, yo, nèg la gon antèman ekstraòdinè. Sa vle di pa nenpòt moun ki ka, tankou mwen, antre de kote l mouri a. E pa, sa vle di tou, si yon moun, si yon doktè nan lopital, si yon enfimyè nan lopital la, li pibli, li fè yon foto, li pibliye l sou Facebook, sou nenpòt rezo sosyal la, moun sa pran prizon. Paske Ayiti tout bagay yo vin gagòt. Men ou fè sa w vle, yon ansyen prezidan nou gen ki mouri. Nou lage nèg la nan lopital tankou yon chen men, tankou yon chen. Konprann, li lage tankou yon chen. Epi peyi Dayiti gon bagay, se lè w mouri yo rekonèt ou te fè, ou te konn fè byen, ou te bon, ou te sesi, ou te sela. Men tout tan w t ap viv, yo pa t janm konnen si ou te bon. Konprann? E lè w mouri ou jwenn tout omenaj, ou jwenn tout moun k ap di w sa, oh, misye te fè sesi, li te fè sela, oh, jènjan misye te onès, li te bon a moun, li te konn manje a moun, li te sesi a moun. M ap di nou, pèp ayisyen, Man li lè li tan pou nou tire bagay sa nan tèt nou. Se pa lè yon moun mouri, se pa lè yon ou gen yon prezidan, nenpòt moun li te a mouri, se pa lè sa pou nou di konsa, li te bon, li te sesi, li te sela. Konprann? René Gracia Préval li pran 2 manda nan peyi Dayiti. Li pran 2 manda. E li se prezidan, li se prezidan w. Konprann? Gouvènman aktyèl la, li sipoze pran chaj de tout sa k ap fèt anndan peyi a. Li sipoze pran chaj de antèman René Gracia Préval. Li sipoze pran chaj de fanmi l tou. Paske li se yon prezidan, se yon èks prezidan peyi Dayiti. Konprann? Yo lage nèg la nan lopital tankou yon chen, man, ki mouri bò lari, menn, ki machin frape, tankou ki pa gen fanmi, ki pa gen kote pou l rete. E doktè, enfimyè, lòt moun ap pran, ap fè foto met sou Facebook konsa. Li pa bon konsa, li pa bon Ayisyen. Li lè li tan pou nou tire mantalite sa nan tèt nou. Konprann? Sa vle di, li mouri se vre. Li mouri, tout moun konnen li mouri. Men, jan nou fè anons lan pase a, li pa bon, li twò mal. Li twò mal. Se sou Facebook anpil moun k ap konnen. Non, li pa bon. Li lè li tan pou nou tire sa, mantalite sa nan tèt nou. Lè li tan pou nou tire l. Lè li tan pou nou tire mantalite, e se lè yon moun mouri anndan peyi Dayiti, pou nou di li te bon, li te bon, li te fè byen, li pa t fè byen. Konprann, pou nou di tout sa k bon de li, men tout lè l t ap viv la, nou pa t janm konn pale byen de li. Nou pa t janm konn pale byen de li. Ou konprann? Li lè li tan pou nou tire l nan tèt nou. Mèsi, se sa m ap di nou. Pa bliye abòne sou kanal la, fè mesaj la pase, tanpri frè ayisyen. E m renmen nou anpil e m swete nou viv frè avèk sè. M swete nou gen lanmou nan kè nou pou chak grenn ayisyen menm jan avè m frè nou. Konprann? An nou eseye viv frè ak sè. An nou eseye pataje len ak lòt. Lè w gen yon 5 goud, lè w gen yon 10 goud, aprann pataje ak frè w la. Si w wè li nan bezwen, si w wè li gen pwoblèm, aprann ede l. Ou konprann? Se la m kite w sou mesaj, sou videyo sa. A la pwochèn, ke Bondye beni w. Pataje videyo yo. M ap di gouvènman ayisyen an pran chaj. Pran chaj antèman ansyen prezidan ayisyen an, René Garcia Préval. Chapo ba. Yo chapo ba pou René Garcia Préval.